Ou pa wont Fednaelle, wap ouvri kòw epi ou kite timoun yo ap mache sal, al okipe pitit san papa ou yo, mwen wont pou ou kounya ou pran gason sou pitit fiw oh my God Ouff bagay sa yo banm tèt fè mal. Timoun se pa sa yo pou nou veye, e pa li pou nou veye ok. Bonswa bonswa tout moun byenveni sou chanèl Betsaïda Rousseau, jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a timoun mwen vle pale nou de Fednaelle avèk pitit li yo. So avan m ale pi lwen avèk videyo sa mwen di mèsi avèk ou menm ki abòne a chanèl la, ou menm tou ki toujou like videyo m yo, ou menm ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen, mwen vrèman apresye sa. M ap envite nou tou pase wè m sou Instagram, non an se Betsaïda Rousseau 77. So m vin pale nou. Nou konnen jou ki te pase yo, Fednaelle ki t ap fete pou pitit li, te fè yon bèl fèt, yon grandyoz bèl bagay pou pitit li Nissa. Nissa ki gen 1 an. Nissa gen 1 an, bèl timoun. Nou konnen Nissa se pitit Strong. Strong nou tout konnen Ricardo Nelson. Ok, nou konnen moun sa yo te gen relasyon ansanm. Fednaelle poste pitit li, fanatik vin ap pale anpil anba post li, ok. Se pa bagay pou nou fè medam, se pa bagay pou nou fè mesye. Pitit Fednaelle la son timoun li ye, li pa konn anyen de sa ki ap pale yo, ok. Nou toujou kòmsi kite afè pa nou pou nou veye afè pa lòt moun. Yeah m ka konprann ke nou fanatik yon moun, men pa kite fanatik mennen nou kote nou pa dwe ale ok. Fednaelle yeah li te renmen avèk Strong, Strong gen fwaye pal, Fednaelle gen fwaye pal, Jenny Queen osi gen fwaye pal ok, yo tout yo tou lè 3 gen fwaye pa yo. M pa bezwen konnen kiyès ki m pa bezwen konnen a kiyès yo renmen. So men kalite de mesaj sa yo nap ekri anba pòs pitit Fednaelle li pa fè sans paske timoun nan gen poul grandi li gen poul wè tout bagay sa yo nèt petèt tou li ka vin yon atis menm jan ak manmanl so fò nou reflechi avèk sa reflechi avèk sa moun ki ap fè sa yo sispann fè sa paske son ti bebe li ye li poko konn anyen. On ti bebe. M sonje tou, lè ti gason t ap fete tou, nou te fè sa pou li tou. Oh non, sa pa gen dwa fèt. Fednaelle gen yon bagay avèk papa timoun yo, l ap regle sa. Men nou menm fanatik, nou toujou foure 2 pye devan nan afè pa moun epi nou kite pwoblèm pa nou n ap jere. So e sa fè m kite kòmantè yo pase pou nou yon ti jan long pou nou ka wè tout sa k ap pase, tout sa ki ekri. So m p ap gentan li tout, men Fednaelle bezwen jistis li. M konnen Fednaelle ap soufri, so bagay sa yo pa fè Fednaelle mal. Tifi a depanse lajan li, met lajan l deyò l fè fèt pou pitit li epi nou menm na vin radote anba pòs demwazèl la. Li pa fè sans ok, li pa fè sans. Kote pou nap radote a, nou pa radote non, so se anba pòs pa l la nou ap plede pale anpil. Epi gen moun kap ouvè bouch yo kap di konsa se Jenny Queen. Non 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 non, nou pa gen prèv pou nou di se Jenny Queen. Nou pa gen prèv pou nou di se Jenny Queen. Lè gen fanatik tou ki bon moun, gen fanatik tou ki wè lè nap radote epi ki fè moral nou tou ri malgre m konnen moral nou trè ba, fanatik parèy nou pa ka monte moral nou. Son moun ki gon bon bwa pou ap djigèt nou, pou fè nou chèche travay pou nou fè ok. Fednaelle gen 2 bèl pitit, Strong pa okipel se bagay ki regade Strong, e Strong pa janm mete nou chita poul di konsa ke li pa okipe tou lè 2 pitit li yo, so li gen dwa pa bay kòb pou Fednaelle men li gen dwa bay kòb pou timoun yo, men sak di nou ke li pa bay kòb, li pa mete nou chita li di nou sa, e Fednaelle tou pa pran rezo sosyo poul di yeah Strong te bay kòb tèl lè, Strong pat bay, non li pa gen, li pa janm di yon bagay konsa, epi nou menm nou rete la ap pale anpil, fè yon pakèt bann bagay, gad yon bèl dekorasyon madam nan fè pou pitit li, èske nou konprann sa, se lajan wi ki fèl, e lajan, nou konn konbyen kòb li peye pou yo fè sa pou li, èske nou konn konbyen kòb, pa chita la rablabla, chèche bagay pou nou fè tou, chèche bagay pou nou fè. Kite bouda timoun yo an repo, kite dèyè Fednaelle an repo, kite dèyè Strong an repo, kite dèyè Jenny Queen an repo. Nou tout ap di Jenny Queen. Èske nou gen prèv e Jenny Queen? Non, pa gen moun ki gen prèv ki ka di e Jenny Queen. Èske Jenny Queen nou wè menm ki parèt anba pòs la ki fè l? Non. Sèlman nou wè yon moun fè l. But nou pa gen dwa pale konsa. Fò nou kontwole bouch nou lè n ap pale, ok. Kite moun yo fè vi yo, piga nou antre depi devan nan afè moun yo. Siveye afè pa nou pito, chèche bagay pou nou fè. Chèche bagay pou nou fè, ke nou chita la ap brablabla anba pòs moun yo. Fednaelle bezwen jistis, ok. M konnen kanmenm Bondye ap bay Fednaelle jistis li kanmenm. Bondye ap bay Fednaelle jistis li. E nou tout moun wè k ap pale anpil, ki pa vle wè pitit Fednaelle yo nan boul figi nou, pitit Fednaelle yo gen pou grandi, yo pral lekòl, ok. Fednaelle tèlman fatige, l oblije ekri pòs sa pou nou, pou l mande tanpri papa l yo, frè l yo, ba l yon ti chans pou l viv avèk pitit li, ok. Men sa l di, di mwen fatige nan fèt pitit mwen ke m fè ak lajan m, mwen kouche m ap dòmi, lòt la kareman di se mwen ki fè lòt la poste san m pa konn anyen. M ap di w sa freo m, sa w fè m yo pa sifi. W ap chache nouri m toujou, ebyen paske w konnen mwen pa gen fanmi ki ka koresponn avè w freo, men gen Bondye tande, e l ap ban m jistis mwen ak timoun mwen yo frè m. Ya, mezanmi, fò nou wè, fò nou santi sa Fednaelle ap travèse jounen jodi a. Fednaelle santi l bouke pou moun yo ap anmède l, ap nwi sante l, enpeche l viv avèk pitit li. E Fednaelle pa janm kanpe sou rezo sosyo pou l di, ya li bouke avèk timoun yo. Non, l pa janm di sa. Bon, si li pa janm di sa, mezanmi, poukisa nou anmède l konsa? Just kite Fednaelle viv. Ok? Piga nou ap mache di se Jenny Queen, se Jenny Queen, nou pa janm wè se Jenny Queen ki fè, ki kòmante. Ok, nou pa janm wè se li ki kòmante. An nou bay moun yon ti chans pou yo viv, ok? An nou bay moun yon ti chans pou yo viv. Jenny Queen te fè pòs sa, l di konsa ke m gen pou m fè yo fè kè nèt lè m lage bonm sa a. Yo poko kòmanse pale sou mwen. Avantaj m genyen, m travay, m pa lonmen non moun, dayè m pa gen non moun, dayè m pa gen moun m ka site non la, ki ka ban m abòne ni ti grenn views. Alò, se sou do m yo ka fè l, m pa jennen yo, paske fòk tout moun viv. Jenny Queen, gon kote m pa dakò avè w nan pòs sa, ok? M pa dakò avè w. Pa gen moun ki viv sou do, ok? Pa gen moun ki viv sou do. Jan, ok, jan w fè pòs sa, gon kote w ap pale avèk moun k ap lonmen non yo, men gon kote tou, ou mal pale Jenny Queen, ok? Ou mal pale. Ou vrèman ap mal pale. Antouka Jenny Queen, m konnen bonm nan. Tout moun gentan konnen bonm nan. Eben, yo te gade pati 11 nan Ma sœur est mon ennemi an, yo wè ti lonbrik ou sòti Jenny Queen. Yo wè ti lonbrik ou sòti. Petèt se nouvèl sa w gen pou bay, so n ap tann nouvèl la Jenny Queen. Anpil moun renmen w Jenny Queen, anpil moun renmen Fednaelle tou. Y ap tann nouvèl la kòm ti vant ou sòti. Ok Jenny Queen, pa gen pwoblèm. Nouvèl la gen pou gaye deyò. Konsa tou, gen dwa se yon bout pantalon w mete, bout pantalon an gen ti bagay mare, ti flè tou, epi ti bagay la parèt. Ebyen ok Jenny Queen, n ap tann nouvèl la. Epi moun yo, ann gade kòman ti fèt Fednaelle la te pase. M ap di mèsi avèk mon Dieu, m ap di mèsi avèk fanatik yo ki te bay Nissa love la, bay Nissa tout lanmou yo, jou sa, jou fèt sa. E m ap di mèsi avèk Milova, Christy, e Islande, e tout lòt timoun yo ki te la, Konpa, e Konpè Madrig, e anpil lòt moun ki te la nan fèt lan. Kado sa yo, se kado Milova, kado mennaj Milova, kado matant Nissa, kado Christy. Sa se kado Milova, e kado Milova, kado Milova, kado Milova, Gaël, kado shop la fè Nissa kado, kado papa Nissa, kado fanmi Nissa. M ap di mèsi a fanmi Nissa avèk fanmi m ki te prezan pou mwen, fanmi papa Nissa e mennaj mwen ki te prezan pou mwen, e kado mennaj mwen. But, e te voye pou li. Wow, mèsi anpil. Mèsi fanatik yo ki te bay Nissa love la. Mèsi a tout moun ki te bay Nissa love la. M kontan anpil paske bagay ki poko janm rive m, m ap resevwa tout kado sa yo. Guys, ann chèche regle afè pa nou pito, piga nou chita la, fè plede, plede, kòmsi leve zen, fè moun yo fè zen, non li pa posib. An nou chèche travay pou nou fè, ok, gade yon bèl fèt Fednaelle fè pou pitit li. Se lajan li depanse, se lajan ke li depanse pou li fè fèt sa yo. An nou chèche bagay pou nou fè pito ke nou chita la anmède sante moun, ok. Gade yon bèl ti pitit li bay Strong. E Strong pa janm di ke li pa okipe pitit li, Fednaelle pa janm di sa tou. An nou kite moun yo an repo, yo tou lè twa gen fwaye pa yo. Kite yo viv. Ok, n ap wè nan pwochen videyo. Bye!